Madam Sheila, rebonswa. Bonsoir. Ok. Wi, ou te di nou ke ou se tit sè Johnson Gilson, se sa? Wi. Ok, Johnson Gilson, gran frè ou, li te deplase efektivman, epi li ta pral tounen pami 68 Ayisyen ke yo te tounen nan peyi a. M te mande ou, egzakteman, m te mande, mentnan, kisa ki genyen kòm verite nan dosye sa? Èske Johnson Gilson te teste pozitif vre? Si wi, alò, bon, si wi ou si non, antouka, di nou kisa ki vre. Èske Johnson Gilson, gran frè w, te teste pozitif de Covid 19? Kidonk, yo te jwenn ke misye te youn pami sitwayen, alò, yo te di gen 3 ladan yo, èske li menm, frè w la, li se youn pami 3 sa yo ki te enfekte? Non, se toutafè fo. Johnson Gilson pa t teste pozitif. Nan papye tès Johnson Gilson make non detekte, sètadi negatif, konplètman negatif. Ok. Kidonk, nou menm, kòman nou te akeyi enfòmasyon sa a? Se si ke nou tande, y ap di ke gran frè oubyen papa li, pitit li, manman nou, etsetera. Donk, li teste e sitou nou konnen konpòtman ayisyen, depi yo konnen yon kote gen yon moun la, ou konprann, yo, anpil ayisyen, yo pa janm kwè ke gen maladi a vre, men pinga yo te konnen yon moun te teste pozitif. Donk, kijan nou menm nou te akeyi nouvèl sa a? Kijan nou te akeyi enfòmasyon sa a? Fò m di w, mèkredi swa, lè rimè sa ap blayi sou tout tèritwa Gantye, tout moun ap kouri di John, John teste pozitif, John gen kowona, John vin avèk kowona Gantye. Tout moun ap pale yon sèl bagay. Moun ap kouri. Sa te vrèman fè nou mal, sa brize kè nou. Mwen menm, mwen monte sou rezo sosyo, mwen poste tès lan. Kote ke l make non detekte a, malgre sa, popilasyon an pa kwè toujou. Yè maten, yo rele sou yon radyo, yo di wi, depòte ki sove a, li Gantye, e se John. Mwen menm, devwa pa m, mwen kouri ale nan komisarya Gantye a, mwen ba l yon kopi tès. Papa m ki se Gilson Fritz Gilson, l ale nan meri Gantye a, li bay yon kopi tès. Epi, majistra Keller met ansanm avèk komisè Gantye a ki se komisè Dominique pou yo fè swivi a. Nan pita, yo rele MSPP, MSPP konfime ke se pa Johnson ki te sove a. Tout sa y ap di yo se fo. Johnson Gilson teste negatif. Ok. Daprè ou menm Sheila, kisa ki ta lakoz frè w la, m ta di, sibi akizasyon sa a? Donk, li pa, premyèman, li pa teste pozitif, e dezyèmman, li pa t sove. Èske petèt lè pou l te kite sant lan te rive deja, oubyen se paske lè pou l te kite sant lan potko rive ki fè petèt ta gen yon sispisyon ki fè ke yon tèl enfòmasyon ta vin pran lari e menm sikile atravè lè rezo sosyo? Lè pou l te kite sant lan rive, paske se yo tout yo mete deyò a lesepsyon de 3 lòt moun ki teste pozitif yo. Lè y ap mete yo deyò, yo ba yo chak 1000 goud pou yo fasilite yo, pou yo peye machin pou yo vin lakay yo. Yo ba yo yon bokit ki gen tiyo yo pou yo lave men yo, epi yo ba yo tout lòt dokiman yo. Yo ba yo papye tès yo. E ke tout lòt tès yo, nan gwoup, m sou gwoup ansanm avèk lòt depòte yo, yo voye tout tès yo ban mwen, tout lòt tès yo idantik ansanm avèk pa Johnson Gilson. Se ke Sheila, èske w vle di nou la, pa gen youn nan 68, nan gwoup sa a, gwoup 68 ki te rantre a, pa gen youn ladan yo ki teste pozitif? Jiska prezan m pa di pa gen youn. M byen di w. M di, a lesepsyon de 3 moun sa yo ki teste pozitif lan. Yo mete tout, yo mete tout 65 lan deyò dimanch dènye. E Yo mete yo nan yon bis jòn, yo mete yo Fleuriot. Ok. Mentnan, kijan Gilson ta pral rantre lakay li? E ke Johnson Gilson rantre lakay li, jan m di w la, ak yon valiz, yon bokit, epi papye tès li nan men l. Ok. Men kounye a la, daprè ou menm, petèt nou menm nan fanmi an, kisa nou jwenn oubyen ki nan ti enfòmasyon n ap chèche, kisa k ta alabaz pou ke misye ta fè objè dakizasyon sa a, pou yo ta di non sèlman li teste pozitif, li vin gantye, anplis li sove? M panse piske se li menm ki sèlman ki depòte Gantye, yn fwa ke moun Gantye tande gen yon moun ki sove, yo doute, yo doute de li. Epi dout lan, san yo pa gen prèv, youn ap veyikile. pawòl la, epi pawòl la pran lari, tout rezo sosyo gentan konnen, tout moun ap kouri. Yo pè, moun yo ap epanye tèt yo. M panse se sa k fè sa. Ok, ok. Jodi a la, kòman Johnson ye? Kòman eta lespri misye? Paske, kijan misye li menm li viv moman sa a, lè ke l tande non l ap site pasi pala, non sèlman yo di li sove, li teste pozitif, poutan ke se pa vre. Kòman w wè misye, kòman misye ap viv moman sa a? Sa te vrèman fè l mal. Moral li te vrèman ba. Ou konn, nou resevwa anpil menas. Anpil menas sou rezo sosyo, anpil moun di y ap vin boule kay nou, y ap tire Johnson, sa te vrèman fè nou mal. Men pou kounye a, li anfòm. Ok. Èske apati di moman ou pibliye rezilta tès la, majistra Keller nan demach li yo, komisè Dominique, donk ou santi ke gen yon kalm o nivo de popilasyon an, yo ta vle reprann konfyans? Wi, tout bagay kalm kounye a. Donk tout fanmi an la a, nou kòmanse ta vle reprann nou, m ta di psikolojikman. Toutafè. M gen papa m la ki ta vle di de mo. Enben ok, an nou. Papa m Gilson Fils Gilson. Dakò. Mesye Gilson Fils Gilson, se yon plezi pou n gen w nan Sitwayen Reveye. Kòman w ye? Ça va bien mon frère. Je dis bonsoir à tout staff radyo a et au auditoire k ap koute nou nasyonal e entènasyonalman. Trè byen. Donk gen anpil zanmi ki branche w la, live sou Facebook. Gantye wa kòm Parizyen nwa, y ap tande w. Bon, se vre ke yo pa ka wè w, men y ap tande w. Mesye Gilson, ou menm, pitit gason w te deplase, li tounen, se si ke w t ap trè kontan pou w akeyi l. Epi, lè w vin tande pawòl sa a, kijan ou menm ou viv enfòmasyon sa yo? Kòman w viv moman sa a? Ebyen, mon frè, lè m tande bagay la, se te yon zanmi ki te rele mwen sou, li di mwen, e kontrakte rezo sosyo yo, espesyalman Radyo Vil FM Gantye. Epi lè m pran radyo a, donk, mwen tande pawòl yo, epi apre, yo te vin koupe, tèmine. E la fen m te pran l. Men lè nou kontrakte rezo sosyo yo, nou wè ke tout bagay yo, sa y ap di yo, pou nou menm se bagay, se te fo. Paske lè John te rantre lakay mwen, te vin jwenn mwen, li te antre avèk dokiman ke m amenn an. Tès la. Yon bokit savon. E yo te ba li 1000 goud pou l te kapab peye machin pou l vin lakay li. Yo te lage l Flerio. Te gon bis ki te pran yo mete yo Flerio. Ebyen, mon frè, pou mwen menm, se du passé kounye a. Ok, ok. An se moman menm, se du passé. E lè nou n ap tande presyon ke k ap vin jwenn nou, sa te fè m mal, hein. Sa fè m tris. Ok. E kounye a la, kote m ap pale avè w la, petèt ni Johnson, pitit mwen, ni Sheila, yo ka pa santi sa. Paske mwen menm, mwen se yon ansyen mè de commune, de la commune de Ganthier. E m konnen ki amou moun Ganthier te gen pou mwen. Ok. Vwala. E m ap toujou felisite yo. Kiyès ki Gilson Fils Gilson an. Mon frè, mwen tris e mwen gen yon jwa k ap anvayi kè m kounye a paske se Johnson Gilson ki vin reyose yon travay m t ap fè Gantye vizavi a konaviris la. Ok, ok. Mwen t ap pale avèk tout baz kote mwen frekante avèk yo, m ap montre yo kote konaviris la, se yon bagay reyèl li ye, il fo ke nou koute e mete an pratik enstriksyon ke gouvènman an ap ba nou an. Paske gen anpil moun ki te panse e bagay politik, bagay, bagay. Men tou sa pase kounye a la, Mwen kontan. Kè m kontan paske mwen wè se pwoblèm sa a ki fè John, ki tonbe sou John nan, ki mete popilasyon Gantye a sou de pye militè yo pou yo pote mas, pou yo pote kach ne. Vwala. Si w vin Gantye kounye a, w ap wè tout moun ki te refize, ki pa t konprann pwoblèm sa a ki se kowonaviris la, si l frape nou, e li deja lakay nou, li ann Ayiti, ebyen, si l frape nou, ki sa k pral pase nan peyi a? Yo pa t ko konprann sa. Men imedyatman ke Johnson rive isi a Gantye, Donk, mwen te toujou di se yon rimè, paske mwen te gen tout dokiman m nan men m kote ke Laboratwa Nasyonal te remèt li. Ok. Ebyen, se jisteman, kounye a la, si w vin Gantye, w ap wè majorite popilasyon k ap viv nan Gantye a, yo pote kach ne. Sa vle di ke yo vin konprann Ki sa k kowonaviris la? Ok, ok. Donk la, ou panse ke Johnson... Sa vle di ke Gary John a Gantye, se yon motivasyon pou popilasyon Gantye a. Wi, wi. Men, mesye, mesye, mesye Gilson, alo? Alo? Wi, wi, w ap tande nou? W ap tande m? M ap tande w. Wi, se kòmsi la, ou ta, gen yon ti pawòl ki di à quelque chose malheur est bon. E nan sousi pou moun Gantye ta ka sansibilize, se kòmsi Johnson ta agneau immolé a. Donk, li imole pou la sensibilisation. Se vre ke m ankouraje l, m di l, pran kouraj. Vwala. E la fanmi an tou, m di l pran kouraj. Donk, paske popilasyon Gantye a, se yon popilasyon ki, se nan kè m pote l mwen menm. Ou konprann? Si se John ki pou imole, pou sove vi Gantye, vwala, m pa gen pwoblèm pou sa. M pa gen pwoblèm pou sa. Paske, bon, nou kab konprann sa. Koute, si n ap, si n ap refere nou a la Bib, kote Abraram t al sakrifye pitit gason l lan, Letènèl te mande l pou sakrifye pitit gason l lan. Ebyen, Abraram pa t pa t derefize. Li ale, yo fè boukan, yo fè tout bagay. Pitit la mande l, Papa, kot anyo a? Ou fè, ou mete m kot a? O, o, wi. Ebyen, anyo a li la. Lè Abraram leve manchèt li pou l sakrifye pitit la, Letènèl rete men Abraram, li di, Otan. Epi li di, Al nan raje a, w ap wè. Yon mouton, anyo, wa wa fè travay sa. Ebyen, mwen m konsidere John, se konsa yo fè li la. Donk, sa vle di pou ou menm, pitit gason. Ebyen, fò mwen di Bondye mèsi tou. Fò mwen di Bondye mèsi. Se John ki vin mete popilasyon Gantye a sou pa pou yo konfòme yo avèk sa yo rele viris kowona k ap detwi lemond. Trè byen, trè byen. Se pa Ayiti pou nou ta di. Li ta epaye Ayiti, se byen. Men si lemond detwi, nou menm, ou mèt mete bab ou an a la tranp. Ebyen, Mon frè, se pi gran jwa m jounen jodi a. Lè m ap mache nan Gantye, nan vil Gantye a, m ap wè tout moun, tout baz, yo gen sa yo rele kach ne nan men yo, yo pòte kach ne a, yo te refize fè l. Tandiske avan, mesye Gilson, pwoblèm yo mèt fè sa. Wi, mesye Gilson, mwen menm, se yon jwa pou mwen. Li te yon tristès pou mwen, oparavan. Men, motivasyon m vin wè Gantye kounye a la, se pwoblèm John nan ki vin fè li. Trè byen, trè byen. Donk, mwen satisfè. Ok, ok. Donk, se ke lè w konpare avan, wi, w ap tande nou? W ap tande m? Oh, m tande w trè ba, wi. Bon, anfèt, kapab, men m tande w trè byen. Alo? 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 Wi, alo, ou pa tande m? Èske w tande mwen? Alo? Wi, ou pa tande mwen? Nou tande w trè ba. Oh, ok. Bon, pou yon rezon ou lòt, m pa konnen. Se toujou Sheila Gilson. Wi, wi, wi. Èske w tande m? Wi, plizoumwen. Plizoumwen. Bon, m espere ke li, se bon nèt, wi, se bon l ta dwe bon. Kijan sa ye la? Dèfwa, sa pa depann de ni mwen ni ou. Bon, konpayi yo, dèfwa, bagay la tèt chaje. Kòman sa ye kounye a? Èske ou tande m la? Li ba anpil wi. Li ba. Antouka, bon, li te wo. Ok, kounya l bon. Ok, wi, kounya. Ok, ok, ok. E m ap salye vrèman, m ap salye kouraj papa w, Sheila. Donk, papa w son, m ap regrèt wi la si mesye Gilson pa t pale, hein. Wi, papa m son gason djanm. Ah, monchè, e, li toujou prè pou defann pitit li. On nèg tankou papa w, li pa fasil non nan moman an la, hein. Non, li pa fasil. Vrèman, se yon òm trè kouraje, donk m ap remèsye li. Etan done ke se avè l m te kòmanse konvèsasyon an, donk jodi an la Sheila, ki mesaj fanmi an pou komin Gantye e pou tout moun, tout moun k ap tande w la, ki mesaj fanmi an ap voye dabò pou komin nan e pou tout lòt moun? Mwen vle remèsye Mèt Jean Renel Senatus, Majistra Paulinus Keller e answit komisè Dominique, ki te pran dosye sa vrèman a kè pou l te evite gwo dega fèt nan kominote a. Konsèy mwen pou popilasyon Gantye a ak tout Ayisyen an jeneral, li enpòtan pou nou gen plis solidarite nan mitan nou. Denigre youn lòt ou diskrimine youn lòt p ap mennen nou nil pa. Nou tout konnen nan fen ane 2019 la, kowona te pran plas li Lachin, e ke nan menm solidarite sa, yo te mete tèt yo ansanm, li pran fen. Yo arive al ede lòt peyi. Y al ede lòt peyi pou maladi a pa pwopaje, pa fè menm dega ke li te fè Lachin nan. M panse nou menm, moun Gantye, nou ta pran egzanp pou nou swiv menm tras sa, pou n frennen maladi kowona nan Gantye. So, Sheila, pandan ke w prale, èske w santi w kòmanse, aprè entèvansyon papa w la, èske w santi ou kòmanse ankò plis reprann konfyans? Plizoumwen. M vle di frè, m vle di frè m ak sè m k ap tande m yo, kowona se yon pandemi li ye. Nenpòt moun ka pran l. Kèlkeswa ran sosyal ou. Wi, se sa, se sa. Donk, men Sheila, e, ou konnen, ou menm, piske, bon, fanmi w sanse viktim, men ou wè Ayisyen, majorite Ayisyen, yo pa kwè jiskaprezan kowonaviris la. Èske w ap kite yon mesaj pou yo nan sans sa a? Moun jiskaprezan ki pa kwè, men, menm kan yo pa kwè a, pinga yo te tande yon moun genyen l. Pinga yo te konnen yon kote itilize kòm sant swa pou miz an karantèn ou miz an izòlman. On ti mesaj espesyal pou kategori moun sa yo. Pou nou frennen maladi sa, m panse nou dwe sipòte youn lòt. Pou nou mete tout dezakò de kote, pou nou kontinye sansibilize moun nan zòn bò lakay nou yo, pou yo respekte règ lijyèn yo e kontinye lave men yo, epi solidarite nan mitan nou. Sheila, èske w santi w gen kouraj jodi a la a, pa sou ond radyo a non, men nan lari a, ou kwaze yon moun pou di, kowona pa yon jwèt, li reyèl, respekte prensip dijyèn yo. Toutafè. Aprè sa k fin pase fò la, ou santi w gen kouraj ase pou kontinye sansibilize moun pou yo kapab evite posib kowona a? Alo? Wi, bon, genlè li desann ankò, depi li desann Sheila pa ka tande m. Kòman sa ye la Sheila, èske w tande m? Wi, m tande w kounye a. Ok, wi, mwen te di w, èske aprè, malgre sa, malgre, donk, sa ke frè w la, m ka di, sibi, paske yo akize l de moun ki sove, li pa t sove vre, yo akize l de moun ki teste pozitif, ou di la a, e avèk tout papa li ke se pa vre. Èske ou menm, an depi de sa ki rive frè w la, e demen la a, ou jwenn kòmsi pou sansibilize moun, pou di yo ke kowona reyèl, pa sèlman sou ond radyo a, men swa bò lakay ou oubyen nan lari, èske ou santi ou toujou genyen menm santiman an, menm motivasyon an pou fè sa? Wi, m ap fè l. E m ap redi l ankò. Mwen trè fyè jodi a. Mwen fyè paske nou sòti ganyan nan batay ke nou t ap mennen an. Se vre vwa nou pa t ase, men avèk lèd. majistra a, komisè Dominique, nou arive ganye batay la. Trè byen, trè byen. Enben, Sheila, m ap di w mèsi dèske w te mete w disponib pou Sitwayen Reveye aswè a. E mèsi dèske vrèman, sitou avèk papa w ki voye yon mesaj trè kouraje, yon mesaj, m ka di, reyalis an menm tan, donk ki pou pèmèt ke anpil moun kapab reprann konfyans. Mèsi, e si tout fwa ou ta gen yon dènye mo ou kab di l, sinon m ap di w bòn sware e bon wikenn, a la pwochèn. Mèsi Love Chal FM, mèsi paske w te aksepte nou degaje konsyans nou sou stasyon radyo sa. Mèsi anpil. Dakò, vwala. Mèsi. Bye bye, bòn sware ankò yon fwa. Vwala. Zanmi oditè, se te avèk nou la a, Sheila Gilson, donk li menm ki se grand sè Johnson Gilson. Bon, la a, m panse se klè, se klè pou tout moun. Donk, Sheila pale e mesye Gilson, ki se papa ni Sheila ni Johnson, li pale e li di w ke li menm, li santi ke l sòti viktorye. Sa k fè kè l kontan, se paske, enben, sa k rive pitit li a, pèmèt ke li asiste a on gantye ki on ne peut plus motive, li asiste a on chanjman de konpòteman lakay sitwayen gantyewa yo, sitou sila yo ki o nivo, ki nan bouk la menm, ki nan vil la. Donk li wè kesyon, se de moun petèt nan dòmi yo ta wè yo ap pot kach ne, jodi an y ap pote l. Kidonk mwen panse ke mesye Gilson santi ke li satisfè. Enben, san tranzisyon okin, Majistra Keller la avèk nou, Kazèkson Jean Bernard avèk nou, nou pral fè ti pale avèk yo. Yo menm tou, yo pral di mo pa yo. E la nou wè fanmi an remèsye majistra a, e sitou Sheila, donk pou l di ke majistra a te asiste yo, ede yo, e jiska rive menm fè, donk dè enfòmasyon ki t ap sikile stope yo e menm chanje yo. Donk, pa rapò a sa ki t ap di. Enben, se moman pou ke nou gade, ou menm ki avèk nou live sou Facebook, e moman pou ke nou tande, ou menm k ap swiv nou ann Ayiti sou 103.9 la. Emisyon se Sitwayen Reveye, e non pa m se Franck Joseph. Nou pral pèmèt ke la a, ou wè majistra a, tande li, epi kazèk la. Donk, yo menm ki pral vrèman pase yon bon ti moman avèk nou la. Donk, majistra Keller Polynice, e ki avèk nou sou antèn Love Child e sitou nan emisyon Sitwayen Reveye. Donk, nou pral pèmèt la ou kapab tande majistra a, donk, sa ke li genyen pou li pataje avèk nou. Majistra Keller, emisyon sa a, donk, se pa premyè fwa ke ou vin ladann e mèsi dèske ou mete w disponib pou Radio Love a Child, pou oditwa la e pou sitou fan enkondisyonèl emisyon Sitwayen Reveye yo. Majistra Keller, bonswa, se yon plezi pou m genyen w avèk mwen aswè a. M ap di bonswa avèk Prezidan Franck, e se yon plezi pou m la aswè a, epi pou n ka eklèsi kèk pawòl ansanm, e m ap salye tout moun k ap koute emisyon sa, nasyonal, entènasyonal, sitou dyaspora nou an ki branche anpil. E m ap di mèsi avèk Sheila Gilson ki fè yon emisyon ansanm avèk majistra Gilson ki te nan mikwo Radyo Love Child. E m ap di yo kenbe la, ke m toujou ansanm avè yo, nenpòt pakou, m toujou disponib. Trè byen. E majistra, nou vrèman kontan pou ke ou avèk nou aswè a. E nou salye tout zanmi, nou salye mesye Pierre Gao Néré la ki fè nou siy ke li konekte avèk nou. Majistra, e alò, bon, m pèmèt ke kazèk la li menm, li kapab salye tou oditwa la. Kazèk Son Jean Bernard, e nou kontan, pito te pase lòt bò, mwen, non, non, majistra ou bon kote ou ye a, wi. Kazèk la kapab itilize lòt mikwo a sèlman, on fason pou nou kapab, vwala. Donk, n ap rete nan yon sèl pozisyon an. Trè byen. Kazèk Son Jean Bernard, kòman sa ye? E, alò, bonswa. E, nou kontan ke w avèk nou aswè a nan Sitwayen Reveye. Kòman w ye, kazèk la? Bonswa, direktè Franck. Nou di w mèsi pou opòtinite sa a ke w toujou ofri nou pou n kapab pale avèk popilasyon an sou kèlkeswa sijè a, sitou nan emisyon Sitwayen Reveye. Donk sa pouse m pou m salye tou tout aktè. emisyon Sitwayen Reveye, tèl ke Mesye Romain Laguerre, Maestra Manfred, e byen si, bon, poukisa m pa di Mesye Kenson Polynice et tant d'autres lòt manm, Dietel Ceus, Azèk, ki m konnen ki vrèman te pote men fòt nan pou te kapab kreye jan daktivite sa pou kapab mete popilasyon an kontak, sitou nou menm ki kòm des élus locaux, majistra et autres. Mwen salye majistra ki ansanm avèk nou. Donk mwen kontan pou n la e nou salye tout fan Radio Love a Child. Donk nou salye pli patikilyèman la famille Gilson, madam Sheila e mesye le maire, l'ex maire de la commune, mesye Gilson. Donk e tout Gantyewa ki swa an Ayiti, aletranje, tout komin Gantye, tout seksyon yo, nou salye, nou kontan pou n la avèk ou aswè a. Trè byen, enben, majistra, dosye sa a, se vre ke Sheila pale, kòm sè Johnson, e pale, yo remèsye w, asireman, e yo, m kwè se ke se pa yon kado yo fè w, donk se paske sa ke w fè a, yo eksprime gratitid yo, yo eksprime rekonesans yo anvè w. Kijan ou menm dosye sa a ta pral rive sou ou, e yn fwa ke w tande, oubyen yn fwa ke w konnen, oubyen yn fwa ke w wè, m pa konnen èske se tande, konnen, wè, donk nenpòt jan ke l te rive sou ou a majistra, yn fwa ke w te fin konnen l, se te premye demach ke w te fè pou nou te kapab rive jodi a a jwenn kontantman ke fanmi an genyen, sitou mesye Gilson, yon ansyen mè, donk m ka di omològ ou nan sans sa, donk e li te li t ap dirije komin sa ke ou menm w ap dirije jodi a, donk se kijan dabò ou te akeyi enfòmasyon yo, kòman yo te rive jwenn ou e yn fwa ke ou jwenn yo, kisa ke ou te fè? Ok, pou m di w, nan mèkredi swa, lè enfòmasyon an rive jwenn mwen, sa te vrèman chokan, paske m pa dòmi pandan tout sware a, m ap resevwa anpil apèl, epi nan lasware m te rele komisè Dominique pou n te ka fè yon planifikasyon, paske lè nouvèl la ap sikile nan tout rezo sosyo, epi m di bon, si se verite sa yo di a, donk m oblije kontakte komisè polis lan epi kontakte kèk lidè nan zòn nan pou n wè kòman nou te ka al pale, pou n wè si n te ka remèt Johnson bay MSPP, si l te verite. Donk m leve nan maten bonè, m te gentan retwouve m Gantye, m jwenn avèk komisè a, m pale ansanm avè l, epi l di m mèt ale, l ap jwenn mwen nan meri a. Lè m rive, e erezman papa Johnson ki se majistra Gilson te gentan kite yon kopi tès laboratwa nasyonal la pou nou. Lè m gade l, epi lè komisè a vini, nou chita ansanm, nou analize l pandan n ap diskite, se le moman majistra a vin parèt, epi nou vin wè aksyon n te bezwen fè a, piske l gen tès ki di li teste negatif, nou vin di li pa posib kounye a pou n di nou pral pran l pou n pote l ale. Men nou pa t rete sou sa sèlman. Komisè a te rele manm MSPP yo, e li menm li te gentan fè kontak avè yo. Yo te gentan ba nou nimewo ki responsab anbilansye ki pou vin pran Johnson Etan Gantye. Lè n rele, yo di bon, ba yo yon ti tan. Epi yo al verifye, yo di bon, se pa Gilson y ap tcheke, se yon lòt jèn eleman ki genyen 23 zan. Alò, kiyès k al verifye la? E alò, w ap pale de MSPP, responsab yo? Menm manm MSPP nan kontak yo te ba nou an. Epi dan laprèmidi, m kontakte avèk komisè a, l di m bon, tout bagay oke. Donk nou gen dwa wè kòman pou n travay, pou n fè moun Gantye konprann reyalite a, pou yo konnen ke nou pa gen ka sa nan Gantye, nou pa konnen si l ap vini, men nou pral goumen pou n wè si n te ka pa genyen l. Donk, gras avèk Bondye, Gilson te teste negatif e nou konnen jan popilasyon nou an ye, yo enpe inyoran nan koze maladi sa. Gen bagay, gen anpil moun k ap di li pa reyèl, se politik, se voye monte. Men m vle yo konnen ke maladi a li reyèl. Si n ap gade menm o nivo entènasyonal, Bon, nou pa prale twò lwen, nou prale la Etazini pou nou gade ki ravaj. M panse nou menm nan kominote k ap viv Etan Gantye, nou gen anpil moun nou k ap viv nan Spring Valley, m panse yo tande nouvèl la, yo konnen ki sa maladi sa ap fè. Yè sèlman m kwè nan Etazini gen plis ke 3000 moun ki mouri. Wi, lè dènyè 24 è. Kounye a pou n gade plis vijilans, pou n youn pwoteje lòt epi pou n wè kòman nou te ka kenbe komin nan safe, pou n wè sa n te ka fè. Trè byen. Trè byen. Kazèkson Jean Bernard, menm kesyon an, kòman ou menm, bon, se vre ke, alò, ou se twazyèm seksyon an, se Fon Parizyen, men kanmenm, ou te rive touche enfòmasyon an, kijan ou ta pral gen aksè a enfòmasyon an, e ki, menm jan an tou, jan m te mande majistra a, kisa ou te fè, nan kad swa demach oubyen apui ke ou te vle pote? Bon, anfèt, m ap ankò remèsye madmwazèl Sheila pou fason ke li te fè ekspoze a. E alò, mwen menm, m panse ke nan mèkredi, nan lè 2 zè nan maten, pandan ke mwen te pran telefòn mwen, epi m wè gen anpil mesaj ke yo te voye ban mwen, gen moun ki t ap rele tou. E poutan mwen, m te gentan kouche nan lè ke yo t ap rele a. Epi, lè maten, lè m leve, gen kèk moun k ap rele m, di m, a, kisa nou menm nou fè kòm motivasyon e sansibilizasyon nan dosye sa a? E paske, men sa ki gen Gantye, paske vil Gantye te an branl, jan ke yo tande madmwazèl Sheila di l lan. Donk, mwen menm, se apati de la ke mesaj la rive jwenn mwen. Epi m gen moun ki rele m, gen yon kòlèg ki travay nan motivasyon nan DINEPA, lè l rele m, li di m, kisa, èske mwen gen tèl ka, tèl ka nan seksyon m nan? Mwen di non. Li di m pa rapò avèk fwontyè a, l konnen si gen pou viktim, nou se premye moun, paske se sou fwontyè a nou ye. Epi m ap di l, bon, men travay ke n ap fè, paske nan moman sa a, m te sot plase kèk doum sou fwontyè a, e nan Fon Dye, nan Fon Baya. Donk, m di, bon, men nan kad travay ke n ap fè, men sa m sot fè nan moman an. Donk, nou kenbe sou menm liy ke nou ye a. Donk, anfèt, pa rapò avèk sa, se sa k fè ke ou di, ou te aprann nouvèl la o kondisyonèl epi nan maten, ou te vin gen o prezan. Donk, nou vrèman, eskize nou oprè de sa, paske, byen ke nou ta di sous lan se Gantye nou te genyen, se Gantye l te sòti, paske mwen m pa konnen Johnson, m pa konnen, m di sèlman majistra, m pa konnen lòt moun nan fanmi an, men sèlman enfòmasyon sa yo te sòti sitou nan bouk Gantye aprè tout boulvèsman ki te genyen yo. Donk, anfèt, se sa k fè mwen menm an kalite de responsab, tout mesaj ki vin jwenn mwen, m santi ke m te gen yon chofe nan sans sa pou m te fè popilasyon an konnen, pou yo plis vijilan. Paske ou konnen ki travay ke mwen menm m ap fè nan kominote a, tout ti gwoup, tout aktivite genyen k ap fonksyone, mwen m oblije sòti ladan yo tout nan nwit e pou nou pran lapolis jisteman pou n al vizite yo, pou n kapab fè yo respekte prensip. E lè m ap resevwa mesaj sa yo oubyen apèl, donk sa vin mete yon kè cho nan mwen jisteman pou m ta fè yo santi reyalite a li la, donk pou yo pou fonksyone avèk plis pridans. Alò, si toutfwa mwen m ta antre nan kad mesaj ke m te veyikile, nou ta kapab touche lafami Gilson, mwen ekskize m oprè de yo. Paske se sous lan, se te anndan Gantye l te sòti, mwen ekskize m oprè de yo. E tout popilasyon Gantye a k ap tande mwen, menm aletranje, e m ap di tout Parizyen tou ki te tande mesaj lan, se jisteman pou te sipòte nou, mwen te voye mesaj la, men sous lan mwen te genyen apati de bouk Gantye. Donk, paske sa te gentan veyikile anndan bouk Gantye. Donk, madmwazèl Sheila e lafami Gilson, mesye Gilson Johnson, mwen pa akile ou. Donk, men se jisteman pa rapò avèk enfòmasyon li te genyen, pou yon mizangad, nou te mete popilasyon ke nou menm, nou responsab la an gad. Donk, anfèt, nou kwè ke ni a lentènasyonal, ni a lechèl nasyonal, donk, y ap tande nou. Donk, se pa t presipite, men sepandan, sous lan ke l te la. Donk, tout moun ka konprann li. Se pa t lòt kote l te sòti. Madam Sheila eksplike l byen. Vil Gantye te deja an branl pa rapò avèk sa ke yo te aprann, paske piske se Johnson sèlman kòm depòte ki te vin nan komin Gantye, epi yo tou di se ti gason Gilson nan. Donk se apati de la, ebyen, mesaj lan kòmanse veyikile. Wi, Kazèk la, mwen, m kontan e mwen apresye sa. Li mande anpil kouraj, paske nou bezwen gen sa. Lè nou, si nou fè yon erè, dayè, lòt la di, pèsòn pa dwe pwofite de pwòp erè li. E m panse avèk anpil kouraj, ou prezante ekskiz la. Men, e moun kounye a k ap di, menm jan ou te jwenn sous la antanke otorite, si ou te gentan konnen se poukisa ou pa t eseye rapwoche fanmi lan pou ta genyen vèsyon pa yo a? Donk, kisa w ap reponn moun sa yo? Bon, m ap fè yon ti rale, paske kazèk la li menm, li genyen twazyèm seksyon sou kont li. E mwen menm, si m te nan pozisyon l tou, m te ka aji menm jan. Donk, se pa fòt li, paske l genyen, l ap goumen pou l wè si maladi a li menm li nan bouk antye, l ap pwoteje popilasyon ki nan twazyèm seksyon an. Se youn nan rezon l te gentan fè mesaj la pase pou moun yo ka konprann reyalite a, ke maladi a la e men l tou prè nou. Epi pou moun yo te ka konprann. Paske si n ap gade nan Fonparizyen, jiska mentnan nou dan linyorans. Gen anpil kote k ap fonksyone malgre tout entèvansyon nou fè o nivo lapolis, gen anpil jèn ki poko konprann reyalite a. Donk se youn nan rezon m panse kazèk la te ka avanse. Bon, m panse lafanmi Jilson ap konprann rezon an. Paske nan moman sa la, ou p ap gentan reflechi vrèman pou konnen si se sa pou w fè. Men mwen menm nan sitiyasyon m te ye a lè yo te fè mesaj la pase, premye bagay m te kontakte se komisè a. M te di komisè a mwen menm se menm jan reyaksyon, men se pa si m pa gentan jwenn lèt la, nou te ka jis parèt kay mesye majistra Gilson epi nou di se de pitit li nou vin dèyè l. Ou konprann? Donk li menm li te jwe a lentelijans, li pase l kite yon kopi nan meri a, rive n rive n jwenn kopi a vin aji. Paske nan pran yon moun ki ta renmen maladi sa antre nan seksyon n, antre nan komin nan pou lòt moun pa viktim. Paske nou konnen ki pral fè. M panse se youn nan rezon kazèk la te a. Mwen menm si m te nan pozisyon n tou m t ap aji konsa. Ok. Gen Mèt Romain Laguerre ki di bon, kowòdonatè kazèk la kòrèk nan entèvansyon l e nou panse ke se vrèman byen. Bon, m panse la a se kòrèk, kòrèk dans la mesure où enfòmasyon yo, yo klarifye e majistra a ou di kisa ke w te antreprann kòm demach. Donk, jiskaske ou ta pral jwenn responsab MSPP yo pou te konfime ke se pa, misye pa teste pozitif, men èske yo te pataje dè enfòmasyon siplemantè konsènan rive lakay misye? Èske efektivman, jan fanmi an di l lan, se te yon, m ta di, yon deplasman ki te kowòdone oubyen òdone pa responsab MSPP yo? Non, nan ka sa yo gen enfòmasyon ki konfidansyèl, yo pa ba nou l. Sèl bagay yo te di n, moun y ap chache a li gen 23 zan, yo pa t ba nou non li epi yo pa t di n kiyès. Men se lè m te chita ansanm avèk papa Johnson, ki se majistra Gilson, li te eksplike m men kòman Gilson fè rive e li menm li te gen kouraj, li te eksplike m, li te di m si pitit li a pa t vini avèk papye ki te gen tès la menm li menm, li pa t ap resevwa l, li pa t ap resevwa l, li t ap voye l ale. Donk se li menm ki te eksplike yo ba li kòb pou l peye machin, yo ba li bokit pou l te ka vini, pou l toujou kontinye avèk tout kondisyon sanitè yo. Donk mwen menm, nan refleksyon pa m, si yo ka ba li 1000 goud pou l te ka peye machin pou l te ka fè pakou a, se ke tout staff la pran ke l ap deplase, tout moun konnen. Trè byen. Donk, se, wi, bon, se lojik, se lojik. Men, majistra, èske, aprè tout demach sa yo, responsab MSPP yo te fè w konnen ke yo efektivman yo te vin Gantye nan sousi petèt se bon prèske se si yo t ap chèche yon non ki gen sonn tou, èske donk se prezans responsab MSPP yo ki ta pral plis fè mesaj lan veyikile oubyen se de moun ki konnen misye te pami depòte yo ki fè kòmsi dè enfòmasyon ki ta pral pran lari, ou pa gen twòp detay sou sa? Non, n pa gen detay. Sa nou ka di, piske yo tande nan 68 depòte ki te vini yo, gen 3 ki teste pozitif, epi gen 3 k sove. E, non, gen youn ki sove nan 3 ki teste pozitif yo. E di moman ke moun Gantye vin wè Johnson nan zòn nan ap siyone, l ap mache, epi tout moun vin yon ti jan sispèk. Paske yo di gen youn, gen 3 ki sove, men nan 3 ki sove a yo pa bay non. Yo pa konnen kiyès ki ladan. E moun Gantye konnen misye pa t la. Li pa t la, li pami 68 moun ke yo voye vini yo. Donk se youn nan rezon ou konnen kijan pawòl Ayiti mache. Yon moun gen dwa di, a, te gen 3 moun ki sove, men nou wè Johnson la, piga se li menm wi. Donk pawòl la gen dwa mache konsa epi yo tou vin fè pawòl, ni o nivo rezo sosyo, tout sikilasyon an ki fè ou wè tout tole sa. Men Johnson la li depi nan dimanch. Si Johnson te gen teste pozitif, monchè nou t ap gentan gen yon dega nan Gantye paske si l lakay li depi nan dimanch, se nan mèkredi pou n resi konnen sa. Se si ke gen moun ki t ap kontan wè l, ki te anvi wè l, ki. Sitou pou madanm ni, manman l, papa l, bèl akolad t ap bay, nou t ap gentan afekte anpil. Men, majistra, sa ki enteresan pou mwen, e m panse si w ta te reprann li, se ke papa misye te bay garanti, si misye pa t prezante avèk papye a, ki te kòmsi rezilta tès la, li pa prè pou l te resevwa misye lakay li, se sa? Wi, li te garanti nou sa. Li di si l pa t gen papye a, li menm li konnen pou Janmen Gantye, li pa t ap resevwa l lakay li. Paske depi se yon bagay ki pou fè Gantye mal, li menm li pa ladan l. Li pa patisipe ladan l. Epi papa te fè sa.